Alò, zanmi YouTube mwen yo, yon gwo bonswa aprèmidi an. Alò, se yon reyèl plèzi, si toutfwa m pa ta salye w nan moman sa, nan lè sa, konnen mwen ta engra anpil, e konnen ou pa ta zanmi m vre si m pa ta salye w nan lè sa. E nan moman sa tou, si m pa ta vin fè ti pale avè w, konnen mwen ta engra, konnen mwen pa zanmi w vrèman. Konnen nou pa zanmi vrèman. E n ap di zanmi mwen yo, ke Bondye beni w, ke Bondye gade w. Dèske ou ban m posiblite pou m antre lakay ou nan lè sa, ou menm ki pral gade m sou chanèl nou, alò ou menm ki deja abòne avèk nou, nou di w mèsi. E ou menm tou ki poko abòne avèk nou, nou di w mèsi tou. E ke Bondye beni w, ke Bondye gade w, e nou toujou espere trè byento ou pral fè sa ansanm avèk nou. Alò se zanmi w Evanjelis Zacharie, alò ou toujou konnen ni e ou toujou wè nou sou chanèl lan. E nou pa gen pwoblèm, alò nou santi fyète pou nou monte ankò pou nou vin pale ansanm avèk ou, pou nou fè yon ti dyaloge ansanm avèk nou. Alò nou pa gen oken pwoblèm, oken danje ansanm avèk ou. Alò ou menm ki lakay ou, alò byen petèt ou menm ki kap gade nou pandan w sou volan, pandan w nan machin ou, alò nou vin ofri w yon bagay ke nou vin pote yon bagay pou ou. E se youn nan bagay anpil fwa nou panse lòm bay valè, men tandike lòm pa bay valè vrèman. Alò gen yon eko k ap pakouri dan lemond antye. Se konsènan de chèche cheve, bouyi l, bwè l. Alò, mè frè e sè, mè frè ami, alò, sèvant, sèvitè de Dye, ou menm ki potko konn al legliz, ou menm ki te konn al legliz pa t konn al regle anyen, ou menm tou ki se pastè, dyak, evanjelis, dyakonèz, alò nou vle fè yon ti pale ansanm avèk ou. Alò si w ta pran le swen pou ou louvri Bib ou ansanm avèk nou, se nan Jeremi chapitre 29 vèsè 8 a 9 lan, ou pral wè li kote Senyè a bay yon avètisman. Ki avètisman ke li ye Senyè a bay? An nou swiv ansanm avèk mwen. Wi, men avètisman Senyè ki gen tout pouvwa a, Bondye pèp Izrayèl la, voye ban nou. Pa kite pwofèt ki nan mitan nou yo ak divinò yo ban nou manti. Pa koute moun k ap rakonte rèv yo fè. Se pou yo ka twonpe nou pi byen ki fè yo pran non m mete devan. Se pa mwen ki voye yo. Se mwen menm Senyè a ki di sa. Se pa mwen ki voye yo. Tande byen, se pa mwen ki voye yo. Se pa mwen menm ki voye yo. Se mwen menm Senyè a ki di sa. Pa koute bann divinò sa yo, bann mantò sa yo, bann oungan a bib sa yo, pa koute yo. Pa koute yo. Nou pa dwe koute yo. E youn nan bagay ki pral fè m etone, e youn nan bagay ki pral fè m sezi, e youn nan bagay ki pral fè kè m sote anpil, se lòske lemond antye kòmanse boulvèse, e lòske lemond antye kòmanse pran anba presyon, e ou pral wè anpil moun vin avèk yon slogan kounye a la, pase paj bib ou, ou va jwenn yon très cheve, ou va bouyi l, ou va wè l. Apre w fin bwè l kont maladi kowonaviris. Mes chers amis, sa ki fè m etone, e sa ki fè m sezi anpil, mwen santi si m pa ta pale avèk ou, m santi m ta gen yon boul sou gòy mwen, e m pa ka rete san ke m pa pale ansanm avèk ou. E menm jan apotre Pol te fè deklarasyon sa nan Galat chapitre premye a, talè m pral rive sou li avèk ou. E ou pral wè gwo pakèt kretyen de nos jours. Alò, eskize m, m pap di kretyen. Gon pakèt pwotestan de nos jours. Gon pakèt moun ki te konn salad de nos jours. Gon pakèt pastè de nos jours. Gen dyak de nos jours ki pèdi tout tan yo, ki pran le swen vrèman pou yo ouvri la parole de Dieu an, pou y ap chèche cheve, pou y al bouyi, pou yo bwè. E se youn nan pi gwo maladi k ap kraze legliz de nos jours, paske legliz de nos jours, pèp lan pa chita nan sa k rele dans l'enseignement de la parole de Dieu. Yo pa gen tan pou yo etidye labib. Yo pa gen tan pou yo al nan etid. Yo rive nan sèvis lan, y ap priye Bondye kilè pou lè an rive. Yo toujou wè predikatè sa preche twò long. Yo toujou wè moun k ap fè etid sa li fè l twò long. Yo pa gen tan. Men yo pase tout tan yo, de Jenèz a Apokalips, pou y ap chèche yon branch cheve pou y al bouyi pou yo bwè. E ou pral wè se sa ki vin rive de nos jours. Paske gon pakèt fidèl de nos jours, gon pakèt pwotestan de nos jours, dèske yo gen fanmi yo aletranje, dèske yo gen sè, yo gen frè aletranje, k ap voye rad ba yo, k ap voye pèpè ba yo, yo mache sou talon kikit, vin twouble moun, vin pètibe moun anndan legliz Bondye, men se pa kretyen yo ye vre, yo pa gen anyen anndan yo. Sa fè nan Ezekyèl chapitre 37, lòske Letènèl rele Ezekyèl, li di Ezekyèl, kisa w wè la? Ezekyèl di, Mèt, mwen wè yon pakèt zòsman. Letènèl pale avèk Ezekyèl, li di Ezekyèl, èske zòsman sa yo ka repran vi ankò? Ezekyèl di, Mèt, se sèl ou ki konnen. Ebyen, Letènèl pale a Ezekyèl, li di Ezekyèl, soufle! Amèn. Lòske Letènèl di Ezekyèl soufle, Ezekyèl soufle, zòsman sa yo pran lavi ankò. Zòsman sa yo pa t gen vi. Zòsman sa yo pa t gen chè. Zòsman sa yo, yo pa t gen vyann te pouse sou yo. Men lòske Letènèl pase Ezekyèl lòd, Letènèl di Ezekyèl soufle. E lè te Ezekyèl soufle, ebyen zòsman sa yo te repran lavi ankò. Ebyen gen yon pakèt moun anndan legliz de nos jours, se yon pakèt zòsman ke yo ye. Yo bezwen pou Letènèl soufle sou yo. Gen yon pakèt pastè, pandan yo te anndan legliz lan, yo te fann legliz Bondye an, yo t al fè legliz pa yo. Yo pa t menm yon bon monitè leson dominikal menm. Yo te vin arive pastè. Pastè tonbe nan bouyi cheve pou yo bwè. Pastè pèdi tan yo ap chèche cheve pou yo bwè. Ki gen pèp k ap mennen devan letwòn. Ki gen pèp ke Bondye pral rann yo kont. Kisa w t ap regle avèk pèp ou a? Pastè nan bouyi cheve pou yo bwè. Dyak yo nan bouyi cheve pou yo bwè. Paske se yon pakèt zòsman ke yo ye. E sa fè nan Galat chapit premye an, apot Pòl pral sezi. Li di mwen sezi pou m wè yo. M sezi pou m wè kòman yo gentan vire do ban mwen. Yo prese vire do ban mwen. O! Ki te rele nou granmèsi Kris la pou n al swiv yon lòt kalite bon nouvèl. Yon move nouvèl konsa. E kounye a lemond antye tonbe nan bwè nanm yo. Paske yo tonbe bwè cheve nou, bwè nanm nou. Se nanm nou yo fè nou bwè. Paske se pa kèk zòsman nou ye. Paske se pa kèk tonm blanchi nou ye. Se pa kèk senbal nou ye. Nou pa gen anyen anndan nou. Se bri n ap fè pou granmesi. Se vin pètibe monitè sou talon kikit pou granmesi. Se vin mete rad sou nou. Fè moun wè nou gen moun aletranje men se pa anyen vrèman nou vin regle. Nou pèdi tan nou. Nou pa janm gen tan pou nou chèche la parole de Dieu. Nou pa gen tan pou nou li la parole de Dieu. Men nou gen tan pou nou chèche yon branch cheve. Nou gen tan pou nou chèche cheve anndan Bib lan. Men nou pa gen tan pou nou li la parole de Dieu. Lòske y ap preche nou toujou wè mesay long. Nou toujou wè adoratè adore twò long. Paske se pa anyen nou vin regle vrèman. Se yon pakèt tonm blanchi nou ye. Ebyen se yon pakèt zòsman nou ye. Nou pa gen chè, nou pa gen vyann sou nou, nou pa gen lavi ankò. Nou bezwen pou nou mande Letènèl pou l soufle sou lavi nou, pou nou ka repran vyann ankò, pou nou ka repran lavi ankò. Pastè yo, pou nou ka repran lavi ankò. Ou menm ki te gentan bwè cheve sa, mande Letènèl pou l soufle sou ou, paske ou pa gen vyann, ou pa gen lavi ankò, ou pa gen souf ankò, ou se yon zo, ou se yon zòsman. Ou pa gen chè ankò. Avèk anpil egrè, avèk anpil etonman, moun ki te konn ap ranpli anndan legliz, pou tande kòman y ap manifeste, yo jwenn cheve pou y al bwè. Moun ki te konn ap ranpli, moun lòske adorasyon pete, pa gen kote pou mete yo, tèlman y ap ranpli di Sentespri, yo tonbe nan bwè cheve. Kote lapawòl lan, kisa nou fè avè l? Nou se yon tonm blanchi. Nou sipoze fè menm avèk David, ki te fè deklarasyon sa, ki di, Senyè, mwen sere pawòl la anndan kè m, pou m pa peche kontre ou menm. Kote pawòl lan ye, sa fè m santi nou pa sere pawòl lan anndan kè nou vre. Pawòl la e sou po l ye, se nan bouch li ye. Se pa gen teworisyen, se tewori a se genyen. Pa gen pratik. Si te gen pratik, dans un clin d'œil, ou pa ta sipoze kouri san konsilte Letènèl. Nan ki konsilte Letènèl ou te ye? Fòk ou ka konn sa vyen de Dye. Paske ou se yon, ou pwoteje, ou kache anba pwoteksyon divin nan. Se yon pakèt repete pou repete. Chak jou anvan yo dòmi, y ap li Sòm 91. Men se nan bouch yo yo li l. Men l pa nan kè yo. Se sou po. Yon pakèt pwotestan. Y ap pwoteste. Y ap fè levantè. Y ap pibliye pou dyab lan. Lè konsa dyab la kontan. Paske li ri. Gade yon tès evalyasyon. Konbyen moun ki reyisi? Konbyen moun ki fè mwayèn yo nan tès sa ke Dye sot pase la? Konbyen moun ki fè mwayèn yo? Ki kantite moun ki reyisi nan tès egzamen sa? Fè anpil atansyon tande zanmi mwen. Bann kretyen payas! Li lè li tan pou nou reflechi. Li lè li tan pou nou sispann vin sal rad pou granmesi. Yon pakèt kretyen payas ke yo ye. Anyen! Yo pa vin regle anndan tanp Bondye a. Vin fè moun wè yo gen talon kikit. Vin fè moun wè yo gen bèl soulye. Vin fè moun wè yo gen bèl rad. Yo gen zanmi Ozetazini k ap voye kòb ba yo pou yo fè chòpin. Bann kretyen payas. Li lè li tan pou nou pran Bondye oserye. Li lè li tan pou nou konn sa nou ye nan levanjil. Li lè li tan pou nou konn kisa n ap regle. E n ap pran medikaman pou kò a. N ap pran medikaman kont kowonaviris. Men gon viris ki se le peche. Nou pa janm pran medikaman pou li. Ògèy pase nou pa genyen. Tripotay pase nou pa genyen. Rankinè pase nou pa genyen. Medizan pase nou pa genyen. Ipokrit pase nou pa genyen. Lang long pase nou pa genyen. Pil gwo pil ti pil sou pil anndan legliz pa genyen. Men n ap prese al bwè cheve pou kowonaviris. Men nou p ap chèche medikaman non pou nouri nanm nan, pou netwaye nanm nan, pou netwaye anndan nou. Fè anpil atansyon. M santi m ta engra anpil. Bagay la boulvèse m anpil. Pou wè nèg a bib ap bouyi cheve pou yo bwè. De adoratè, adoratris ap bouyi cheve pou yo bwè. Sa fè m mal. A lekspresyon nou sanwont anpil. E pa nou ki ta fè Bondye sa. E pa nou menm ki ta fè Bondye sa. E pa nou menm. Se pa nou menm ki ta fè Bondye bagay sa. Nou sanwont anpil. Antoulèka, nou menm ki son zòsman, mande Letènèl pou soufle sou nou, pou nou ka gen lavi ankò. Que le Seigneur vous bénisse.